Ayibobo tout moun, bonswa, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl pa w la ki se chanèl Ougan Isnal, Papa Lavi. Non pa m se Zaou Nèg Vodou a, se toujou yon plezi mwen menm pou m pase devan kamera sa pou m vin pataje gwo konesans mistik avè w, poukwa pa konesans sou vodou, se toujou yon plezi. E nou di mèsi avèk chak grenn moun ki abòne avèk chanèl Ougan Isnal ki pèmèt ke chanèl Ougan Isnal vini avèk 2570 moun. Nou di w mèsi pou sa. E se gras avèk ou menm n ap di w kontinye fè travay ou a, paske nou menm nou fè travay pa nou an avèk anpil kè nan men. E n ap di w toujou fè kòmantè, kite yon kòmantè pou ka di nou ki emisyon pou nou pote pou ou, ki resèt pou nou kite pou ou sou chanèl pa w la, ki se chanèl Ougan Isnal, Papa Lavi. Jodi a nou pote yon gwo regleman pou ou, jodi a nou pote yon gwo sekrè mistik pou ou, e n ap mande w ou menm, n ap mande w ou menm k ap swiv nou la, tande avèk anpil atansyon, paske konesans sa a n ap pataje avè w la, s on konesans ki soti trè lwen. Sa pa gen asòti de la. Se konesans ki soti trè lwen, se sa k fè n ap mande w pou tande avèk anpil atansyon. Ki konesans nou pote pou ou jodi a? Jodi a nou pote yon konesans pou ou, ayayay! Nou pote yon konesans pou ou, kijan ou kapab mare tout moun k ap ba w pwoblèm nan yon djòb. E dimansyon sa l ap fèt sou dimansyon Simbi. L ap fèt sou dimansyon Simbi, se bò dlo pral fè regleman sa. Nòmalman, kisa w ap fè? Ou pral ale nan mache, w ap achte yon kòd pit. Yon kòd pit, epi w ap achte yon fèy papye tenbre, w ap achte yon fèy papye tenbre, w ap achte yon galon siwo myèl, ou pral fè tout moun dous. W ap achte yon galon siwo myèl oubyen yon lit siwo myèl, epi w ap achte yon bouji jòn. Zanmi m. W ap achte yon bouji jòn, epi yon fèy papye tonbre, yon fèy papye tenbre, epi yon plim wouj. Sa sèlman zanmi m. Ou prale bò dlo, men bò dlo kote ou prale a fòk gen bò dlo a, gade pou wè bò dlo a si gen yon pye siwèl. Depi gen yon pye siwèl koze w regle nèt. Ou prale bò dlo a, kisa w ap fè? W ap trase bò dlo a yon vèvè simbi. Tande byen wi sa n ap di a. W ap trase bò dlo a yon vèvè simbi. Ou konnen byen depi w ap fè maji, maji pa fèt nan fè nwa. W ap pran yon balèn blan, w ap trase balèn blan an anba monte, epi w ap trase l anlè desann. Lòske w fin trase l anba monte, anlè desann, ou fin fè demand ou, ou fin di sa w bezwen an, ki jan w ta vle bagay la ye. Kounye a la, fèy papye tenbre a ak plim wouj la, mezi se moun k ap ba w pwoblèm nan travay la, Ekri non tout nèt devan kou dèyè nan fèy papye tenbre a. Ekri non Jak, non Pyè. Depi se moun k ap ba w pwoblèm nan travay la, depi se moun ki anpeche w viv, depi se moun ki anpeche w nan fonksyone nan travay la, yo ta renmen pou yo revoke w, ekri non tout moun sa yo. Paske gen de djòb ou ye mèt la, yo ba w pwomosyon nan djòb la. Gen moun, se djòb la l ta renmen pou w pèdi wi. Gen moun k ap fè tripotay, gen moun tou, gen kontwòl ki pou fèt, li bouye w nan kontwòl la, sa w tande a tout chay yo tonbe sou do w. Mezi se moun k ap ba w pwoblèm nan djòb la, zanana kou pengwen, ekri non tout nan fèy la dèyè kou devan. Lè w fin ekri non tout nèt nan fèy la kounye a la, ou fin ekri non tout nèt, nan pye siwèl nou te di w la, W ap limen bouji jòn nan. Tande byen wi. W ap limen bouji jòn nan, w ap leve fèy la anlè. W ap leve fèy la anlè, w ap bay fas ou sou rivyè a. W ap di Mèt Simbi, tout zanj nan dlo, mwen rekòmande nou pou nou ban m jistis mwen avèk moun sa yo k ap nwi m nan travay la. W ap kanpe devan pye siwèl la bay fas ou nan dlo a, w ap bay fas ou sou dlo a, w ap leve, w ap pale koze w. Lè w fin pale koze w kounye a la, bouji a, w ap limen l, w ap voye l nan dlo a. Bouji ki te limen an, w ap etenn li, w ap voye l nan dlo a. Lè w fin voye l nan dlo a, kòd pit la nou te di w ap bezwen an, w ap pran fèy la, w ap pran fèy la, w ap plake l sou pye siwèl la epi w ap mare l avèk kòd pit la. Lè w mare l, w ap byen mare l, w ap mare l sou koze w, sou pawòl ou, sou kondisyon w. Lè w fin mare l, kounye a la, w ap pran siwo myèl la, w ap vide siwo myèl la sou li. W ap vide siwo myèl la depi sou pye bwa a, w ap vide siwo myèl, w ap vide siwo myèl. Tout tan w ap vide siwo myèl la, w ap pale koze w, w ap pale pawòl ou. Tande byen wi zanmi m. Tout tan w ap vide siwo myèl la, w ap pale koze w, w ap pale pawòl ou. W ap vide siwo myèl la pou l ale. nan rivyè a, w ap vide siwo myèl la, w ap fè tras a siwo myèl la pou l ale nan vèvè a. Tande byen wi sa ke n ap di a la. W ap vide siwo myèl la depi sou kòd la ki mare avèk fèy papye tenbre a ki gen non tout elmi yo, w ap vide siwo myèl la pou l ale nan rivyè a, w ap vide siwo myèl la osi pou l ale nan vèvè a. Zanmi m, lòske w fin fè sa, premye jou travay la, lè w rive pa pale a pyès moun. Pa pale avèk pyès moun ki nan travay la. Bat pou pa nan diskisyon avèk pyès moun. Bat pou pa nan zen avèk pyès moun. Depi w fini travay la premye jou a, tout moun ki t ap nwi w yo, tout moun ki t ap anmède w yo, ki te swete pou tonbe nan travay la, ki te swete pou yo revoke w, ki t ap ba w pwoblèm nan travay la, sipèvizè, kèlkeswa moun li a, zanana kou pengwen, direktè, Se gade w ap gade y ap moute pwomosyon nan travay la 1 w ap wè moun sa yo y ap vin pi bon zanmi w, yo p ap nwi w ankò zanmi m. Al defann tèt ou paske travay se libète. Ou pa ka nan yon djòb, djòb la se li menm ki tout ou, se li k peye kay ou, se li menm ou jwenn pou fè kòb pou voye pitit ou lekòl epi w wè malveyan an li menm li pa gen lòt chwa se pou l fè w pèdi djòb la paske gen de djòb ou ye, djòb la ki tout ou zanmi m epi w al pèdi djòb la sa di wi, se sa k fè nou menm. Sou chanèl Ougan Iznal, nou pran de dispozisyon pou nou ede moun ki nan pwoblèm. Zanmi m al defann tèt ou. Paske lamaji se enterè. Ou ka chwazi fè maji pou madanm ou, ou ka chwazi fè maji pou defann tèt ou, ou ka chwazi fè maji pou jere mari w, ou ka chwazi fè maji pou jere tè w. Zanmi m, maji se enterè. Ou ka fè l lè w vle, lè w pi pito. E il sifi ke w gen konfyans epi Konnen byen ke lamaji se vibrasyon de lenèji. Pa bliye, lè wap fè resèt la retire sandal nan pye w epi abiye tou de blan. Tande byen sa nap di a wi, lè wap fè resèt la, retire sandal nan pye w fè l pye atè epi abiye tou de blan. Nou di mèsi avèk chak grenn moun ki tap tande gwo bout tonton resèt sa ke nou menm nou bay sou chanèl pa w la ki se chanèl Ougan Iznal Papa Lavi nap di w mèsi pou sa. Se sak fè nap mande w E abòne avèk chanèl la. Si w gen moun kote w la kap fè bri, di moun nan pou l leve paske e fòk ou tande sa ke nap di a trè byen. Pataje emisyon yo. Mèsi avèk chak grenn moun ki tap tande nou avèk anpil atansyon. Nou di w mèsi pou sa. E mèsi avèk chak grenn moun ki pèmèt ke chanèl la grandi. E jounen jodi a nou vini avèk 2570 abòne e nap di w mèsi pou sa paske se gras avèk ou menm ki fè chanèl Ougan Iznal vini avèk tout abòne sa yo nap di w kontinye fè travay pa w la. Kanta pou mwen menm Zaou, map mare pakèt mwen m prale, nap wè ankò nan yon lòt pi bèl emisyon. Ayibobo, awochenago tout moun.